Daprè Samsy Officiel, premye albòm Izo 5 Segond, albòm ki gen pou tit Hors la loi, Fantom papa rap la te moute live pou l te felisite Izo pou bèl albòm sa avèk bèl videyo sa yo, epi Fantom li menm te pwofite okazyon sa pou l te mande Izo yon featuring nenpòt lè Izo vle, l ap fè yon nouvo mizik ansanm avèk Izo 5 Segond. So m pap di plis, m pral kite nou tande avèk de zòrèy nou reyaksyon Fantom li menm t ap fè sou premye albòm Izo a, albòm ki gen pou tit Hors la loi. Men avan tou, pwofite like videyo sa pandan w ap abòne ak chanèl sa, tou aktive ti klòch de notifikasyon an, yon fason pou w ka toujou okouran chak fwa ke nou pataje yon nouvo videyo. Brother, Izo bèl album nan de men. Krache bounda w, mèd pou bèl album, ou fout rap. FM nan. Men, ou di yon sèl pawòl, ou pa ka fè game talè. Ou gen album nan? M poko gen l, m poko gen l, m ap fè l voye l mwen, m ap fè l voye l mwen lè m vle. Fè m tande l. Sèl bagay, pa janm di sa ankò Izo. Yon ti mesaj m voye ba w ankò entre amis. Lè w vle featuring nan, di m li epi m ap vin montre w ou pa ka jere game sa. Non, Izo gen anpil travay pou l fè. Ou p ap ka jere game sa. Gen anpil figi de stil pou aprann toujou. Sa yo rele w kalanbou, miltisilabik, ou p ap ka jere game sa. Sinekdòk, asonans. E kisa w pale la? Non, sa m pi fò ou pa janm di l non. Kòman w di sa an fransè nan lè m ap bif moun? Non, w ap pale de rap attack oubyen non, w ap pale de punchline? E se punchline mwen gen, se pa frap mwen. Esansyèlman. Izo! Bon, ou wè poutèt sa, album ou fin sòti, m mande w featuring kounye a, on grenn mizik pou on lòt mizik epi m ap montre w sa m ap fè w. Ah, Izo pa fè M ap tranble grenn ou. Izo pa, misye, pandan m ap di w sa, m tande kèk bagay. Li rap, li rap, li rap, li rap, men pa pou mwen, monchè. Ou wè m te mande w èske misye k ekri? Wi, e li k ekri. E li k ekri? Wi, e li k ekri. Fè m tande album nan, w genyen l? M pral fè l voye l ban mwen. Ok, jounen jodi an, se yon seri de jèn ki te peze. Nou mèt tag misye, li ka monte anba live la, Izo pa ka, Izo, se yon seri de jèn ki te peze, ki te pezib. Yon seri de nèg ki te pezib, k ap viv vi yo, epi yon senp reyalite fè yo, lavi yo chanje nèt, epi yo pa kapab rete. Ou panse misye konsa l ta renmen viv? Tout nèg wè ki vin la. Nèg yo pran, ann pran egzanp Ezekyèl. Nèg yo pran l yo fè l travay pou yo. Menm jan Etazini e konsa l fè. Fè yo fè snitch, e sa fè yo rele nèg snitch. Wi, gen snitch. Ou pran nèg ki lari a, ou fè l travay l ap denonse nèg epi ou arete nèg la, lè w pa bezwen l. Tout se sistèm nan. Izo, albòm nan sòti bèl albòm, men si w prese, ann ale rapid pou m montre w sa m ka fè w. Wi nou dwe gang, m ap tou di Izo sa, wi nou dwe gang, nou dwe fè l ak sèvo. Men nou pa bezwen gang k ap vyole frè ak sè n yo, k ap bloke frè ak sè n yo, nou dwe fè l ak sèvo. Pi devan l ap sèvi w. Know what I'm saying? Paske oligachi a gen gang pa l. Loksidan gen gang pa l. Gouvènman, paleman, prezidan, yo tout gen gang pa yo. E ou menm Ayiti, di m non kot gang pa w yo pou defann kontra w yo, yo pito kontra w yo. Pou ranpli kont an bank pa yo. San kapòt nèg sa yo pa sispann taye w. Se konsa yo vle detwi w, li lè pou n detwi konsa yo. S on bann salo, se yo koz kontrebann sa yo.